M ap resalye nou lòt fwa ankò. M pa menm bezwen mande n kòman n ye, m gentan santi n pa anfòm, m gentan konnen n pa anfòm. Paske gen anpil machann ki te gentan achte bagay yo, bagay yo ap gate. M ap swiv, gen moun ki menm fè videyo voye pou mwen, menm ke pwoblèm nan pa rezoud, m pral oblije fè deklarasyon sa pou moun yo ka pase. Menm ke pwoblèm yo pa rezoud. Men, kantite moun ki te konn ap mouri Matisan, dènye jou sa yo, m mèt di l mwens. Paske pil moun te konn ap mouri nan machin, pil moun te konn ap mouri nan machin, moun ap mouri atè. Kounye a, moun nan machin yo pa mouri, se moun atè yo, moun k ap pase a pye yo k mouri. Sa k fè m di sa, paske cha depi l pase, e bal li voye. Depi cha pase, li wè gwoup, li wè pil moun nan, li voye bal, li tire yo. Cha sa tèlman bay mò lan jou yo la, li pa jwenn machin pou l tire sou yo. Ok. Li fè mò, li pase devan vilaj, li fè mò, li pase devan lòt zòn, li fè mò, l ap tire malere. Pandan Izo lan anndan kwen an la, Izo chita sou dodin li, l ap dodine. Grapyay yo ap tiye inosan. Grapyay sal yo. Y ap tiye inosan melanje ak baz bandi grapyay, grapyay sal parèy yo. Eskize pou, e pa betiz. Men eskize kanmenm. Sa pa betiz. Tout moun konn sa lè m di grapyay sal, mo sal la. Ok. Yeah. M p ap di pi gwo bagay, paske gen de sou bay vwèj la pral woule. Paske gen timoun k ap tande tou, pou pa tande yon seri de mo. E Leta, konsèy m ap ba w, pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Avan yè la, nou klouwe yon nèg sou kwa. Lè m di nou klouwe yon nèg sou kwa. E nèg lapli yo klouwe yon nèg nan yon mi, a yon bal. Nèg Tibwa, tout manch long nan kou l. Cha a gouye. Cha al dèyè grapyay parèy li yo nan Tibwa. L gouye pou l gad si l ka pran mò ansanm a zam nan. Li pa kapab. Enben, nèg Tibwa, yo boule mò ansanm a zam yo. Mò yo pou yo, wi. Enben, nou pran zam nan tout sa. Nou pran zam nan tout sa. Si m pa t di bloke la, si m pa t di moun yo pa pase la, t ap gen difikilte pou n ta pran zam sa. E gen plizyè mò la. Pil polisye pran bal Kafou. M tande yo di gon Pitè, yon sèten de kouzen Krisla. M pa konn nèg sa yo non. Ki grapyay sa yo? Ti grapyay sal sa yo, m pa konnen yo non. Dèyè gen Mikmik, gen Kisa, gen Stanley. Gen, ah, bliye non yo. Ah, m pa ka kenbe non chen nan tèt mwen. Men, nou mèt poze n. Leta, si ou pa chache gen kontwòl blendo yo, mwen menm, m pa di pou Leta pou mwen, pou wè Izo, pou pa tire sou Izo. Izo gen zam ilegal nan men l. Ou jwenn Izo, vide l atè. Ou jwenn yon lòt gwoup gang k ap goumen ansanm avè l, vide l atè. An kounye a w jwenn lòt nèg, lòt la, ou fè l moute blende pou l vin tire sou Izo? En en. Pwoblèm nan p ap rezoud se konsa. Epi, depi n pa chache gen kontwòl cha nou yo. Mwen fè mwen menm, m p ap pale pawòl tafya. Sa m pa ka fè, m p ap di m ka fè l. Ou wè, mwen, m te fè deklarasyon an lendi. Jodi lendi fè 8 jou. Ok, moun yo pa pase. Alò, ou wè m nèk di moun yo pa pase, ok, tèl bagay, tèl bagay, ou wè moun yo pa pase. Si e nou ki te pale, yo pa t ap tande nou, paske n pa gen ri a non. Nou pa gen ri a non, monchè. E pa paske m gen zam lan men m pou bon jou m pa laverite. Paske m gen zam lan men m, an pou m gen zam lan men m, lè m di wi, e 8. E doub pwoblèm ou gen la, e? La w pa bon menm non. Ok. Depi n pa ka pran reskonsablite nou. Pou nou gen kontwòl blende nou yo, nou pa bezwen, nou, bon, kòm pèp la ka leve nan bouda nou tou, ou wè l fè 8 jou bloke, nou gentan la pou 2022, pou 2023. M tou di n sa. Pran reskonsablite chèf nou. W ap wè gwo kolonn blende e pase vin tire bal, blende yo konn vin nan Matisan la. Dènyèman la, tout yè, blende yo vin nan Matisan la, chak lè yo pran bwa, yo pran frèt kach, sa grès ap sot nan bouda yo, yo voup yo kouri, yo sot depi Matisan y ap tire bal, y ap touye moun. Rive, chak gouf moun yo jwenn e bal. Manti, bon Izo chita l ap dodine, kachimbo l nan men l, siga l nan men l, bagay, l ap bwè. Ou pa vin nan bouda l e moun k ap pase sou lari w ap vin tire. Manti, lach. Ay, lach li ye. Yon gwoup gang gen 3 blende, de twa blende lanmò w, ou gen blende k ap ba w ranfò. Pandan bab mwen sot la rive atè kòm Pè Noël, ou pa ka rache yon branch. Men monchè, e fè m vole. Lach nou ye. Bagay. Tann lè n ka goumen, n a goumen. Antouka, pèp la, m prezante eskiz mwen devan nou. Yon lòt fwa. Paske, sa k pase a, e pa fòt mwen non. E pou nou l bon, wi. Ok, ban m poze n kesyon sa. N a reponn. Lè n ap tande vòys la, n a reponn a tèt nou. Konbyen moun k ap pase nan machin ki mouri? Zewo. M reponn pou nou. E, wè, m reponn pou nou paske m gentan konnen sa n pral di. Èske w konn ki kantite moun ki ta pral mouri si m pa t fè deklarasyon sa? Hein? Antouka, Leta pran reskonsablite w moun yo, jodi lendi, anmwè, demen madi a la, tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Blende a retounen al bay grapyay sal parèy li yo ranfò ankò. Blokaj pi rèd. Epi, ap gen zen melanje. Ou konn sa k rele zen melanje a? Ou pa konn lè gen nenpòt 36, 36 zen nan yon zòn, ou pa konn nan ki zen ou ta rantre, ap gen zen melanje nan vil la. M ap ban n travay pou n fè. Ebyen oke.